Bro, sa k gen la menm? Wi kouzin papa, a monchè, ou tou sa w fè la papa, ou tou lage m papa, nou pa janm kwaze. Se pa lage non men, nèg poze men. A monchè papa, ou fòkè monchè kouzin monchè. Nou fèk fin lage yon videyo men, alò sa ou pa janm kwaze m ankò papa pou pale men. M pa gen tan bagay sa yo men, m gen lòt bagay m ap Yo, talè, talè, talè papa, al sou lòt sijè papa, pale m de mizik la kounye papa, sa k pase menm? Monchè, sa w konnen k pase menn, mizik la ap ekri menn. Men sèlman menn vin manke mwayen pou m al nan studio a pou m al mikse. Wo, pwomosyon papa. Yo! Pwoblèm sa papa, se bagay ki egzajere papa. E sa k dwòl papa, wa fè m kout la papa. Moun yo manke abòne nou menm. Ala nou, ala nou, ala, ala nou, m kwè nou, m kwè tout bagay travay anfòm pou yo baz. Nou pèdi tan papa, travay menn pou pèp la, pèp la genlè pa gad sa baz. Yo papa, pa lè tan pase nou gade yon videyo baz, kou nou pa konnen baz. Pa baw manti frèm, sa w panse menn? Sa w konnen k pase man? Jenès yo kounya yo pa eklere. Yo pa apiye moun k ap fè bon bagay. Non, e pa blaze m blaze. Si nou ka pèdi tan nou, nou fè yon bèl ti videyo konsa menn, yo pa like li, yo pa abòne, yo pa pataje menn, e tan y ap pèdi, yo fè ap pèdi tan pou nou isi. Bon m di w bagay papa. Bon, Non, yo pa gen pwoblèm, sa m di a e sa. Kòm m kwè tout fanatik yo se bon moun yo ye, m pa kwè ap gen yon moman papa pou yo ta aji konsa baz. Enben, m swete yo reflechi men e panse a sa n ap fè ki bon an men fò yo ankouraje nou. Si pandan n ap fè l yo pa ankouraje nou, yo pa gade l, yo pa pataje l, yo pa like li, yo pa pibliye l, e kòve kòmsi n ap fè. Non, se trè serye, se trè serye. Nou menm, nou la pou nou travay pou sòti ti videyo ayisyen paske kòm m wè pèp ayisyen kounye an kòmsi y ap gade fim, feyton kòmsi ameriken, yo pa menm pale fransè menm, yo pa pale anglè menm. Epi tout tan wè, tout tan wè moun nan di, ah se fim bagay, ti bagay, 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 non monchè. Fim ameriken an se ou ka gade l se vre men. Men, lè yon nasyon pa w ap fè yon bagay, toujou prè pou sipòte l. Nan tout sans bagay. Ayisyen parèy nou pa renmen sipòte pwòp nasyon yo baz. Se pwoblèm sa n ap andire jodi an la la. Nou travay sou YouTube la, pa ezite abòne nou silvouplè a chanèl la. Sa se youn nan fason ke ou ka ede nou. Pa di ou pa ka ede nou pa lòt fason, men se youn nan fason ke ou ka ede nou. Abòne a chanèl la silvouplè. Se fason sa ou ka ede nou a, e sa nou konnen, se sou sa nou konte silvouplè. Nou travay pou ou renmen videyo a, lè w fin gade w fin ri, pa ezite klik abòne nou. Medam yo, m panse nou konprann mwen, mesye m yo, anpil respè. Yo, sa w t ap di? Enben, mesye dam yo, zanmi m sou YouTube, Facebook, Instagram, Snapchat, tout bagay nèt, m konte sou nou. Ankouraje ti jèn. Si se nou ki t ap fè l, m t ap pataje l, m t ap like li, m t ap pibliye l tou. M konte sou nou. Fè nou jwenn like la, abòne, pa bliye pataje l. Non an se Eliswa Atis. W ap jwenn li beng beng. M konte sou nou. Anpil love. Wade up. N ap pale frè m. Pow! Ye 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 ye! M ap tchouko wi. Pa cho monchè, tout pa ok papa. Ay!